Hola, hola mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a se yon plezi pou Chantal tounen avè nou ankò nan yon nouvo videyo. Videyo jodi a, cheri m yo, mwen vin montre nou kòman nou kapab prepare ti losyon mwen t ap mete nan cheve mwen nan dènye videyo ke mwen te lage semèn pase a. Mwen jwenn moun ki te mande mwen poukisa mwen pa t fè videyo losyon an avan ke mwen te lage videyo sa. Yo ta renmen konn fè losyon an tou, epi a kisa ke mwen prepare losyon an. Ok, se egzakteman videyo sa ke mwen vin montre nou e mwen vin prezante nou engredyan yo, cheri m yo. Avan n ale pi lwen nan videyo sa, cheri m yo, n ap pwofite moman sa pou nou di mèsi avèk chak grenn abòne nou yo. Mèsi avèk ou menm ki toujou like videyo yo. Mèsi avèk ou menm ki toujou pataje l epi ki toujou kite yon kòmantè pou nou. Yon gran mèsi. E ou menm k ap gade nou la pou la premyè fwa, ki poko abòne ansanm avèk chanèl sa, kisa w ap tann pou w fè pati fanmi sa? Nou envite w fè sa kounya, peze ti bouton wouj la epi peze ti klòch notifikasyon a chak fwa ke nou poste yon videyo pou YouTube kapab voye l ba ou. Ya, cheri m yo, nou pral pase tousuit nan videyo a. Ok, bebe m yo, nou tounen bak ankò. Engredyan ke n ap bezwen pou nou prepare losyon an, cheri m yo, jan ke mwen te di nou an, se romero. Romaren, ok? Se romaren li rele. Men, pou isit, an Repiblik Dominikèn, li rele. Pou isit an Repiblik Dominikèn, li rele, cheri m yo, romero. M pa konnen si nou konn wè ti fèy sa. Si nou konn wè l, sa se li menm, cheri m yo, ok? La li frèch la. Ou gen ki sèch osi. Pero se menm bagay la. Ya. Mwen gen yon ti kal ki sèch osi. M ap ajoute ladan li osi, ok? Mwen te gen la ke m t ap sèvi. Mwen te kite li nan nebèl la, li sèch, cheri m yo. Sa se romero a, cheri m yo. Romaren, li gen anpil pwopriyete ladan pou cheve. Ou kapab fè lwil ansanm avè l pou cheve. Se vrèman yon bon engredyan nan pous cheve, cheri m yo, ok? Pa ezite fè ti losyon sa. Ok, sitou avèk ou menm ki gen bò tèt ou ki kale, ki ap degrennen, ki pa vle pouse cheve, ou kapab prepare ti losyon sa san pwoblèm pou grandi bò tèt ou avèk lòt ti detay ankò pou ba li. Fè ti lwil, ou kapab fè lwil romaren sa, li vrèman bon nan grandi cheve, cheri m yo. Ok, lòt engredyan ke nou ap bezwen pou nou prepare ti losyon an, cheri m yo, se jenjanm. Ok, jan ke nou kapab gade a la, nou gentan graje jenjanm lan. Nou gentan lave l epi nou graje l. Ni romero a osi, nou gentan lave l, nou gentan mete l sèch. Epi, pou nou kapab fè videyo sa, cheri m yo. Ok, se de engredyan sa yo, cheri, n ap bezwen pou nou prepare losyon an. Ok, si ou gen vitamin E osi, ou kapab mete ladan li. Ok, cheri m yo. Mwen t al chèche vitamin E a, ok. Nou gen vitamin E. Si w gen vitamin E, ou kapab ajoute ladan li, cheri m yo, san pwoblèm. Ok, pou li kapab dire plis. Sa depan de konbyen, pou konbyen semèn ke ou fè l. Nou menm nou p ap fè anpil, jan ke nou ap gade cheve yo la, cheri m yo, yo kòmanse leve plim. Yo kòmanse leve plim, nou p ap kite yo dire plis ankò. Nou kapab gade anba yo la, yo gentan kòmanse lèd. Nou p ap kite yo dire plis, cheri m yo. N ap detrese yo, se sa fè ke nou pa fè anpil. Men avan ke menm nou detrese yo, nou pral fè ti losyon sa pou l dire nou yon semèn. Apre yon semèn, nou fin ajoute l nan cheve nou. Yon semèn, 10 jou tou. Ok? E pou n kapab flite nan cheve nou, ba yo ti masay, tou sa. Ou menm ki reyalize ti losyon sa, cheri m yo, si ou gen bò tèt ou ki kale, pa bliye lè ou fin flite li nan cheve ou, toujou bay bò tèt la ti masay, ok, toujou bay bò tèt la ti masay. Sitou tout cheve a, ok, jan ke nou te wè m t ap fè li nan premye videyo a, nan dènye videyo ke mwen te lage a semèn pase a la. Ou kapab toujou ba li ti masay, byen masaye li, byen masaye l, byen masaye tout cheve ou byen masaye l, ok. Nou pa graje anpil jenjanm, jan ke nou ap gade a, nou pa graje anpil, paske nou pa fè tèlman anpil. Ok cheri m yo, pou kantite dlo ou kapab mete, sa depan de kantite bagay sa yo ke w ap ajoute, kantite romelo, kantite jenjanm ke w ap ajoute. Mwen menm, kòm ke m p ap fè anpil, tèlman anpil, kapab dire pou on semèn, on 10 jou, m ap itilize mezi sa cheri, ok. M ap itilize mezi sa, sa se agua, w ap mete 500 ml, ok. W ap mete ki 400 gram. Ok cheri m yo. Ya. Si ou vle, w ap mete anpil, w ap fè l pou anpil jou, kòm on 15 jou. Ok. Ou kapab mete plis dlo, fòk ou mete plis romelo, fòk ou ta mete on bon kantite jenjanm, on bon mòso jenjanm, ok, si ou pa alèji avè l. Ok, li bon, ti losyon sa osi cheri m yo, li bon pou kap. Si ou gen kap nan cheve w, romelo ap limpia, l ap netwaye kwi cheve a cheri m yo. Sitou lè w fin, si ou gen kap nan cheve w, lè w fin mete ti losyon byen masaye l, w ap wè li kap fè ti pike w, ok. Se kap yo, men toujou pa grate l grat, grat, grat avèk men w. Toujou, tanzantan, depi w wè l ap pike w, kote k ap pike w la, w ap fè ti masaye li, w ap fè ti masaye li, w ap fè ti masaye li, atake li frèt. Men si w wè li pike w, pike w, pike w, pike w anpil, cheri m yo, sa vle di ke ou alèji avèk jenjanm lan. Ou kapab itilize sèlman romelo a, oubyen ou kapab mete yon ti lay ladan, ok? Ou kapab mete yon ti lay ladan san pwoblèm, cheri m yo, ok? Moun bò tèt kale yo, m envite ou, mwen konseye ou fè ti losyon sa. Sitou flite li nan bò tèt ou, si flite li, flite li, epi toujou masaye li avèk ti pwent dwèt ou, ok? Toujou masaye li, masaye li, masaye li, cheri m yo. Ok, jan ke mwen sot di nou an, cheri m nan, nou pral mete li bouyi. N ap kite li fè yon 10 minit sou dife. L ap bouyi kou nou wè li redwi yon kantite, pa twò kite li sèch sèch, ok. Kou nou wè l bouyi dlo a, ok. N ap kite dlo a bouyi byen, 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 byen bouyi. Ok, yon 10 minit ap bouyi. Apre sa, cheri m yo, nou mete engredyan nou ladan. Nou kite engredyan bouyi kòm 1 minit ladan. Nou etenn dife a. Nou apaga fou a. Epi nou tapa losyon nou. Nou kite li frèt. Nou kite li frèt. Apre lè nou fin kite li frèt, nou kapab mete li nan cheve nou san pwoblèm. Ok? Lè ou fin mete l nan cheve ou, cheri m yo, si ou vle, ou kapab kite li fè yon jou, 2 jou nan cheve ou, ou lave l, moun cheve natirèl yo. Ou kapab kite l fè yon jou, 2 jou, ou lave l. Apre sa, dja, si ou vle tou, ou kapab kite l fè yon 30 a 45 minit, yon 1 è de tan, ou lave cheve ou nòmal, shampoo, rinse. Moun cheve pèmanant yo, si ou ta renmen reyalize ti losyon sa, cheri m yo, se lè ke ou pral lave cheve ou, si ou pa prepare okenn lòt mask pou cheve ou, nan mask ke nou lage yo, oubyen sa ke ou konnen deja, si ou pa prepare okenn mask, ou kapab fè losyon sa tounen yon tretman pou ou, pou ou mete l avan ke ou lave cheve ou. Lè ou fin mete l, ou byen masaye li, ou mete yon bone plastik ladan, ou kite l fè yon 30 a 45 minit, yon 1 è de tan, sa depan lè ki devan ou nan. Ou pa ka dòmi avèk cheve ou mouye jan ke mwen konn toujou di li, cheri m yo. Ok? Ou di mwens tou lè ou pral fè woulo, ou fin lave cheve w, ou pral fè woulo, ou kapab flite losyon sa nan cheve w, apre sa ou fè woulo, ou seche cheve, ou seche cheve w, padon, apre sa, dja ou blobe yo, tou sa cheri m yo. Men ou pa ka mete li nan cheve w pou kite li dòmi nan cheve w konsa non, li ap kase cheve w, nou konnen pèmanan pa an afè avèk dlo, li pa ka dòmi, li pa ka, cheve a pa ka dòmi mouye. Ya cheri m yo, ya, nou pral pase, nou pral mete losyon an nan dife, nou pral mete bagay yo nan dife. Si nou gen chans pou nou tounen ankò pou montre nou kòman, jan ke nou te wè a, si nou pa gen tan chans tou, nou pa konnen. M pa konnen, n ap wè talè. Ok mes amours, m tounen ankò. Mentnan dlo ap bouyi. Avan ke m mete bagay yo, dlo ap bouyi. Entonse mwen tounen pou m fè yon ti pale ansanm avèk mesye ki abòne sou chanèl. Yo toujou ap di m konsa, pero poukisa yo abòne, yo pa jwenn okenn aktivite, gen p ap fè cheve, gen p ap fè cheve long, bagay sa yo, yo pa jwenn okenn aktivite pou yo, tou sa. Ok mes amours, mwen vin di nou, nou pa bezwen de pasyante, n ap genyen kèk aktivite pou nou, bagay k ap fè kè nou kontan, tou sa, ok. Entonse, mwen gen yon lòt moun ki ap pote kèk bagay sou chanèl lan, ki ap vini avèk prank pou nou, ki ap vini avèk challenge, ki ap vini avèk vlog. Bèl aktivite, bèl aktivite, bagay k ap fè kè nou kontan, k ap mete souri sou lèv nou, tou sa. Ok cheri m yo, nou pa bezwen depasyante. Pero mwen kwè se swa, nou deja nan fen mwa la. Jodi a deja 15, nou deja nan fen mwa. Pero mwen kwè nan mwa k ap vini ou di mwens fen mwa sa nèt, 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 n ap jwenn lòt aktivite sou chanèl la, tankou prank. M pa konnen si gen nan nou la ki konnen prank, tankou prank, challenge, vlog, tou sa, ok? Nou pa bezwen de pasyante, cheri m yo. Nou pa bezwen de pasyante, n ap gen bagay k ap vin pou nou. Nou menm osi n ap pote kèk ti bagay pou nou, kèk ti prank, men mwen m pa konn fè yo. M pa ka fè l, m ap ri tou sa, pero lòt moun nan, l ap prezante l, alò lè l vini sou chanèl la, l ap prezante li. Ok cheri m yo, jan ke nou ap gade a la bebe m yo, jan ke mwen te di nou, dlo a la li ap bouyi. Ok, nou kite li byen, byen bouyi. Apre sa, pou nou mete engredyan yo ladan. Avan menm nou mete engredyan yo, nou kite l byen, byen bouyi. La, li gentan byen, byen bouyi. Mentnan, nou pral ajoute engredyan yo ladan, cheri m yo. Ok, apre nou fin ajoute engredyan yo ladan, cheri m yo, sa ke nou ap fè, n ap kite li fè yon 2 a 3 minit ap bouyi. Kite engredyan yo bouyi yon 2 a 3 minit nan dlo a cheri m yo, ok. Pa bliye dlo nou gentan byen bouyi e nou p ap kite engredyan yo twò, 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 twò bouyi ladan cheri m yo. Se yon 2 a 3 minit n ap kite li pou li bouyi cheri m yo. Ok. Ok, apre nou pral gade la, nou pral wè dlo a gentan li kòmanse chanje koulè. Ok, jan ke nou ap gade la la, dlo a kòmanse chanje koulè konplètman. Apre li fin bouyi cheri m yo, nou kite l byen bouyi. N ap kite li, lè l fin byen bouyi, nou etenn dife a, n ap tapa li, n ap bouche li, ok, atake li frèt bebe m yo, ok. Ok, jan ke nou ap gade a l fin bouyi, kounye la nou pral tapa l, mete l a bouche l pou l frèt. Jan nou ap gade a la cheri m yo, ok, li deja frèt. Li gentan repoze fè 1 è de tan, ap repoze plis toujou, nou pa konnen. Entonse kounye nou pral mete li nan ti po flite yo pou nou al montre w kòman ke pou aplike li nan cheve w san pwoblèm. N ap wè talè. Ok mes amours, mwen tounen ankò avèk nou cheri m yo avèk losyon mwen te di nou si mwen gen chans pou m tounen m ap retounen avèk nou ankò pou nou wè kòman pou nou kapab aplike li nan cheve nou cheri m yo, ok. Moun ki potko wè dènye video ke nou te lage a pou nou kapab wè, ok cheri m yo. Ya sa se losyon an, mwen pase li, ok, si w gen ti twal fen ou kapab pase, si w gen paswa ou kapab pase li pou ma pa rantre nan losyon an, sitou pou l pa gate po a. Mwen menm po sa la li pa gate fasil, se lòt tip po yo ke w genyen li kapab gate li de un ave, ok? Pero mwen, mwen itilize po sa paske mwen gen yon bon ti tan, li pa gate. Lòt po yo, apre 2, 3 mwa yo gate, mwen oblije kenbe sa. Ok, cheri m yo? Ya, mwen mete yon 3 a 5, ou ka mete yon 3 a 5 kapsil vitamin E ladan li pou li pa gate, sa depan de pou konbyen tan ke ou fè l. Mwen menm, mwen ajoute yon, pardon, mwen ajoute yon 4 kapsil ladan li. Plis ou fè plis, ou kapab mete plis vitamin E ladan li. Si w pa gen kapsil, ou kapab mete yon 10 a 20 gout vitamin E ladan li. Ya, cheri m yo, mwen pral montre nou kòman pou nou aplike nan cheve. Byen ke mwen pral sòti, cheri m yo, mwen p ap tèlman mikte li. Mwen pral sòti, mwen pa vle cheve a tèlman mouye. E m ap just montre nou kòman pou nou mikte yo, kòman pou nou ajoute li nan cheve nou. Epi se tou. M p ap tèlman mouye l. Ou menm ki gen bò tèt ou kale, ok, ou kapab ap flite bò tèt ou. Mwen m p ap flite l pou kounya la, m pa vle pou dan frans lan gate, byen ke m gentan flite l. M pa vle pou dan frans lan li gate, cheri m yo. Se sa fè ke mwen pa flite li. Pero ou menm ou kapab flite bò tèt ou, epi pou byen masaye li, cheri m yo, san. Ok, cheri m yo, mwen te oblije kanpe videyo a, mwen menm t ap fè lèd. Paske m te gentan flite, dlo a t ap tonbe nan zye mwen. E, ya, ou menm si w ap aplike li nan cheve ou, pero ou gen bò tèt ou ki pa vle pouse, ou kapab mete bò tèt ou, epi pou byen masaye yo, masaye yo, tou sa avèk ti pwent dwèt ou, byen masaye, byen masaye, byen masaye. Apre ou mete yon bonè plastik, si w ap lave li, ou kite l fè yon kantite tan, w ap lave li, ou lave li, ou di mwen si w ap kite l fè yon 2 jou nan cheve ou avan ke ou lave l, ya. Ok, cheri m yo. Ok. Ou byen masaye, byen masaye, byen masaye. Nou ka wè m pa mete anpil. E yo lèd, mwen p ap kite yo fè anpil tan. Ankò, m ap just itilize ti losyon di yon 10 jou ankò. M ap ka kite yo fè yon 10 jou ankò. Ou menm, sitou si ou konn itilize perik nan cheve w, ou ta penyen konsa, ou vle itilize, ou ta renmen reyalize ti losyon sa, ou kapab kite l fè yon kantite tan, pa gen moun k ap wè si w plis itilize perik. Mwen, m pa itilize perik. E sa fè, si yo lèd, m oblije detrese yo. Menm si w plis itilize perik pou al travay, ou di mwens pou sòti, sa pa anyen, ou ka kite l fè yon 2 mwa, 2 mwa, 2 mwa edmi. Sa depan de ou, 1 mwa, 1 mwa edmi. Epi pou w ap ba li losyon, pou w ap ba li ti tretman, epi idrate yo, epi tya. Ok cheri m yo, ya! Se konsa, m te kapab ba l plis masay, m pa vle videyo a twò long. Cheri m yo, ou kapab ba li plis masay, ou kapab fè yon 2, 3 minit, 5 minit ap ba li masay. Masay la vrèman bon pou cheve a, se rantre w ap rantre pwodui a nan kran tèt ou, nan kran cheve a. Ok cheri m yo. Ya, nou rive a la fen videyo a cheri m yo. Si w te renmen videyo sa, nou envite w ba li yon like pou nou, pa bliye pataje, epi kite yon kòmantè pou nou. Epi n ap wè nan yon nouvo videyo cheri m yo. Bye. Mwen renmen nou anpil, yon gran bezou.